Fanm sa yo epate m wi menn. Fò m ta fè yon ti pale avè l kanmenm wi. Bon, m ap tann yo la nan bwa la la. Ey, Lò, ou pa remake jan ti nèg ki pase la ap plede gade nou? Ah, pa okipe ti mawon sa. Ou konnen l? Wi, e bò lakay la l rete. Nou pa prese twòp non paske nou pa menm konn si nou t ap fè tout tan sa nan dlo a la. Talè nou pral ale wi, n ap fè yon ti kabwè sa pou n ale. Kèt mesye, ba medam yo pa janm vini. Lè nou rive, kote n ap di manman m te ye? Sa k konnen pitit? E ou menm ou k fè m fè tout tan sa. Ou menm ki fè m fè l. Paske e pa dat m ap sou ale. Bondye fè se ou k pitit li, se ou menm l ap bat. Pou sa, ou menm k ap pran baton wi. Non, ou menm k ap pran l, ou menm ki pitit li. Kote m gentan fè granmoun mele li sou mwen pitit. Ouf, solèy la tèlman cho. Anpil. Medam. Non, ou menm. Bonswa. Bonswa. Mwen se Junior. Mwen se Angie. Anfòm? Wi. Dat m ap tann ou la, m pa jwenn ou. Mwen menm? Wi. Ou te wè m? Wi, m te wè w t ap benyen anndan la. Angie, ann ale. Sa k gen menm mesye? Nou poze n la konsa epi nou pa janm gen kontan Junior non. Oh, nèg sa papa. A wè bagay fanm li l ap regle. Mwen pa menm ki kote li wè menm anba di pa pase. Depi w wè sa, e kèk ti fanm k ap ba misye pwoblèm. Alèz, alèz bro. Mwen janm kontre a misye a menn. Ah, misye gen pwoblèm menn. Bagay varye k ap regle. Ou konn bagay kowona sa papa nèg pa ka soti al tcheke nèg lakay yo menm. Si nèg la pa tcheke nou nan baz pisin ap ret nan nou menm lè nèg la konsa avè nou. Misye bliye baz la nèt wi menn. Ah mwen. Menm byè k ap bwè nan baz la nou pa ka gen kontwòl nèg la mwen. Mwen pa tande sa papa, byè pa m nan fini mwen. Fini tou m pa konn kiyès k ap fè rès byè a non mesye nan baz la mwen. Pa gen anyen ankò tou non mwen la. Ou menm monchè. Mwen tèt mwen kòmanse vire mwen m pa ka bwè ankò. Ou konn konnen mesye bagay la e konsa l ye. Bagay la e konsa l ye. kontan. Mwen menm depi m piti m konsa wi mesye. On don wi li ye, on don. Ah, sa m rele. Men Junior se nèg ki toujou fè foli pou bwè la. Se wè lè nèg prèt la tou l ta bwè de kou la wè Junior gentan lage pye tou. Ah, se konn sa papa, sa misye di a enpòtan. Ah, m gen bagay la tou wi. Oh, ay misye pi mal pase m wi. Ey, demi bag sa ye. Ay, demi boutèy byè misye bwè mwen. Ou fè kòmsi ou ka bwè wi. Bon, se li menm. Menm dlo l bwè sou l ap pale de bagay. Dlo misye bwè sou. E de kout ta di, e kout ta di, chak jou lè nèg yo pase nan baz la, nèg yo bwè de kout gwòg frè m. Rive yo rive lakay yo. On ti kivèt manman met anba tèt nèg sa yo wi. Men fò n konnen mesye, gwòg la e pa dlo l ye. Nou pa ka konnen. Si nèg la vin la, li pran moto l la, l ap rèd wi mesye. Monchè, nèg la poko ka vin retire nou la. Yo n ap pran feeling nou la. Oh, veye ki nèg la ye. Veye ki nèg la ye. Mesye, ba nan de sa. Aprè pa pou se medam ap pase bò isi la menm. Yo pa mal menm non mesye. Ki medam yo? Mòn, mòn, premye fwa m wè ti ledi sa, mòn se Pòtoprens li soti, mòn kote soti men. Ah men nan ou konnen lè yo fèk vini konsa, yon seri medam ap pran pòz zizi, vini Ya, mayo e, mayo e, mayo e, mayo e. Bon m gen enpresyon yo menm ki pran tèt Junior k fè l pa ka pase nan baz. M pa kwè misye t al fè erè sa monchè, yon pakèt bann ti limena fèt ap vini men. Ap veye. Veye l ap veye. Limena sa yo, mwen menm e ah e. Yo! Dat ou pa pase nan baz. Se mwen pa janm vin nan baz men. Gade, gade misye. Chita non men, gade. Chita papa. Lage nèg anba la non papa. Ah monchè, m ap swiv sa papa, mesye chita byen mesye. Sa gen mesye, bon mesye pa genlè pa gen byen la mesye. Si w pral met dlo nan boutèy sa pa gen pwoblèm, n ap pran boutèy la. Mesye nou konnen m pa ka pa pase. Ou pa pase nan baz. Depi ou pa pase nan baz. Mesye nou pa ka fè 4 grenn byè, mesye pou nou konnen m ap pase kanmenm. Wè, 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 men, men nèg yo. Wè, depi avan yo menm, e pa ou ap regle. Bon nonm de tan depi ou fè l nan lari, bon nonm de tan depi ou fè l nan lari frè, nou pa nan kore avè w. Dayè ou pa pase nan baz ou pa baze. Nou imilye mesye. Ou pa imilye monchè. Bon imajine, depi kilè w vin nan baz la frè? M gen kèk tan vre mesye, men nou konnen m ka m ap pase kanmenm. Nèg yo konnen mwen m pa ka pa di sa, nèg yo gon bagay yo fèk ap pale nan baz sa la papa. Nou konnen n pa ka trayi baz, si n pa fè l nou trayi baz. Yo di gon se ti medam ki fèk sot Pòtoprens. E yo k ap jwe mayo fò w pa ka pase nan baz frè. Monchè, m p ap ba w manti. Monchè, m p ap ba w manti frè. Si w wè m kòmanse mèg, gen youn ki kòmanse. Tande misye mesye. Monchè, nou konnen baz kounye a, m pa ka pa di nou sa mesye. Monchè, genlè m pral met 3, e 3 rad m pral mache la, pou yo pa wè si m mèg. W al wè bon jou ap pale a. Monchè, o, m prèske bon, men ou konnen, fò w bay pawòl toujou. Sa n ap fè? Monchè, o. W ap mennen yo nan baz? Fò ta montre nou fanm nan. Monchè, non, mwen menm sa k mennen yo nan baz. M ap mennen yo mesye, m ap mennen yo. Bibi. Wi, wi. N ap mennen yo kanmenm. W ap mennen fanm nan? Se l bagay nou vre rete. Ah, wè, wè. N ap fè leson. N ap fè damou nou. Non, monchè, ki bagay damou sa? Tout baz k ap pase. Tout baz k ap pase, bro. Monchè, nou pa konn damou, mesye. Non, sa w ap fè? Mesye, mesye, gon nèg al refè, wi, mesye. Sa w ap fè? Kòm ou fèk vini, ou gen bagay nan men w, Ah, monchè, ou, monchè. On randevou m ta pral gen. M pa panse si m ap bwè jodi a, mesye. Mèt bay vèk papa. Nou la, mesye. Nou de ka nou fè kat sa. Nou ka al fè kat la, mesye. On lòt menm afè, mesye. Ou mèt fè youn, n ap pataje l. Non, monchè, ay. Ok, bon. Se, tan n ap pale la, mesye. Men fanm nan ap vini, mesye. Kot fanm nan? Men l ap vini, mesye. Kès sa dwe de l ye. Sa k agoch la menm, sa k agoch la. Sa k gen cheve long. Wi, cheve long. Li menm k ap fè fou a. Wi, e cheve l? A pa ka cheve l monchè. Sa w di la? Ayiti pa gen cheve sa yo. Li pale ti fanm nan. Li pa mal menm non papa. Li pa mal men. Bon mesye m pral moute nou m konn pale avè l. Angie, m pral moute nou m konn pale avè l. Ou men l pase l pa menm salye w menm. Oh, mesye, fanm nan genlè pa vle kanpe non. Ah mwen fè l vin nan baz mwen. Cheri apwoche m pale w silvouplè. Vin prezante l baz wi. Alèz. Bonswa. Bonswa. Mesye sa m t ap prezante nou la. Di fanm, m di nèg yo m konn pale avè l, nèg yo di m mache la, m t ap montre nou, m t ap prezante nou. Men nan ki kontèks ou t ap pale ansanm avè l pou w ta rive di yo ou ka ede m? Jis yon e zanmi m ye. Lè m ap gade yo la, sanble bann vagabon tou. Non, vakabon, oh, men ou pa vagabon tou? M pa janm konnen m fè kòb. Non, m pa vakabon. Ah, m pa di w. Pa di w pa gen pouvwa. Bon, m di w. Pa di w pa gen pouvwa. Ou pa ka mennen fanm nan. Ou pa ka mennen fanm nan. Ale, se pa fè sa, mesye. Se genlè leve defi a. Se men fanm nan m t ap pale nou an, mesye. Bonswa, mesye. Bonswa, sa va, chéri? Wi, sa va. E Junior. Sa misye t ap pale nou de ou, nou panse se te manti. Sa n panse, mesye? Sa n panse, mesye? Non, non, ou gen bagay nan men w, ou gen bagay nan men w. Bon, pa lòt zanmi w lan pa salye moun. M pa kwè si se chita la, m pa kwè. Non, men lòt zanmi w salye nou, lòt zanmi w lan pa salye nou. Lè mwen ta salye yo. Ah bon? Men kot Junior lage nou mesye? Men kot Junior lage nou? Epi m pa konnen nou mesye m ale. Dakò chéri. Ou kontan chéri? Dakò. Dakò. Kèt mesye gen bagay mesye. Gen bagay nan kay la mesye. M pa di nou sa mesye, sa Ou pa fè sa, ou pa fè sa. M pa kwè w ka gen fanm sa non. Sa fè sa mesye. M pa kwè mwen. Bon, si, ok, wè l ap pase nan lari mesye, m Sa ka rive, sa ka toujou rive monchè. Li gen rezon pran tèt ou konsa. Mesye, poukisa nou ban m la mesye? Li gen rezon pran tèt. Si w pa rele l, li pa t ap rele w. Kounya Angie, ou tonbe nan nèg baz, se pa vre? Ah, on ekip jèn timoun k ap trip piti. Jèn timoun yo ye. Ou pa wè se vakabon timoun sa yo ye? Pa jije l konsa, Flò. Ban m di w sa ka rive moun nan nan baz, tout sa yo k nan baz la te vagabon epi li menm li ka vagabon. Èske m pa di w ou fèt vin bò isi a pou w pale avèk jèn gason nan baz? Men kisa m di ansanm avè l, Flò? M pa di anyen ansanm avè l. Bon, men prezante w zanmi l nan baz kounya la. Epi li jis fè l pou trip, li jis fè l pou trip, pa gen okenn rezon pou sa, Flò. Mezanmi moun nan se zanmi m pa wè okenn rezon. Manman m pa konn bagay konsa. Ebyen m ka pale ansanm avèk matant mwen, matant mwen son imen, m son imen. Nou ka pale, matant mwen ka konprann mwen tou, matant mwen pa konn renmen lè l te jèn tou. Enben ok. Ou timoun kou yo lage kò w nan renmen, pa vre? Tout sa ladan l. Tout sa ladan l? Wi. Mwen menm, m pa, sèl konsèy m te ka ba ou, nèg baz, m pa dakò, m pa vle w. A m pa vle lè w di nèg baz, se pa tout nèg baz ki pa bon tande pitit. Se yon jèn, se yon ekip jèn ki met ansanm pou yo trip. Ah, ti mesye pa pitit m bouke. Alo? Bonswa manman kòman w ye? M anfòm ou konnen m poze. Ok sa k regle menm? A ou konnen m fon ti kouche la m ap pale ansanm avèk Flò. Wi tout bagay ok wi. Tati byen sèvi ansanm avè m li pa fè move jan ansanm avè m. Manman m sonje w wi kilè w ap vini menm m anvi wè w wi. Byen ok. M kontan tande w m ap rele w pita ankò. Dakò ma. Bye. Manman m te rele m la Flò l te bezwen konn kòman m ye. Ah ok. Angie, ou wè jan ti gason sa vin fre? Oh gade vre, sa e pa ti nèg ki te ret la ansanm avè nou, m vin rete m pa janm tande l. Wi, li vwayaje kounya. Kisa? Zanmi l devlope yon sèl kou bon mwen menm si m wè l m pa konn si se li menm non. Pitit. Tèt chaje wi. Ey, talè a, sa Junior t ap di w la? Kiyès ki Junior a? Ti gason m te kote lè n t ap sot benyen an. Ah ok ok ah pitit nou pa t gentan pale bon m tande k al pale ansanm avè l ou te tou rele m nou pa t gentan pale non. Konnen w pa konn jèn gason bò isi. Sa yo genyen? M pa wè l gen anyen non. Li pa gen anyen? Non m pa wè. Ou fèk vin bò isi a w ap janm wè l gen anyen. E mwen k pou di w paske e mwen k abitye avè l. Kisa yon move moun li ye? Oh, vakabon li ye pitit. Li renmen tout jèn fanm. Tèt chaje, konbyen pitit li te mèt vagabon, depi l pèsiste l ap bon. Ah, l ap bon? Mwen m pa rayi l non epi. Sa. M pa rayi l menm. Ou vin fè 2 jou avè nou, ou gentan dèyè ti gason. Epi pitit e pa mwen ki ka kontan sa non. Ok. Antouka si bagay yo fèt, ou konnen m pap kache w, m ap mete w okouran de tout bagay. Byen ok. Oh, ou pa pou pale ansanm avè m la? Pa gen anyen non. M pa konn m pa renmen jan w reponn mwen an. E pa menm, e pa On mesaj mwen moute sou telefòn nan. Pa fè m byen. Ok. Ebyen. ok, madanm. Gwo dòmi la, ban mwen si m a fè yon ti dòmi. Dòmi non. E ok. Hey, ou dòmi? Li fèk vin bò isi a. Kounya l gentan gen yon ti gason. Mwen menm ki la depi tann dat la. Ti gason an pa koze avè m, men avè l l al koze. Kouman ou pa konn kiyès ki kouzin ou an pitit? Mwen menm Flo. M pa ka kite nèg sa la, paske mwen renmen nèg la. Kounya ou menm ou dèyè l, nèg la ap bon. Ou konn ki bò l ap bon an? Sou fyèl mwen ap pase pou nèg sa bon sou. Mesye pou dat map tann Angie la mesye pou l poko janm parèt toujou. Mesye humm. Map reziyen m toujou map pran pasyans. Bonswa. Bonswa. Anfòm? M anfòm wi. Pase chita. M anfòm wi, ou menm? M anfòm. Ok. Ou pa dwèt ou chita wap fè la. A m t ap fè yon bagay pou matant mwen avan m vini. Paske m gen pasyans se pou m tann ou. Ebyen e konsa wi, m te okipe. M gen pasyans anpil. Ok. Mwen m gen pasyans se konsa map pran tan pou m fè pwoblèm avèw tou. Tèt chaje. Ou konnen m renmen w depi lontan? Ou pat konnen. M pat konnen w men depi premye jou m te wè w la m pa di kè m bat fò pou ou. Ou potko di m sa. M potko di w sa men e sa ke ou te ban m randevou m te ka fè 3 fwa m te di w sa wi. Ok. Ou pa panse m renmen w? M pa konnen m pa nan kè w. Men m vle di m tou sa tou. Se vre? Wi. M prè pou m fè tout sa k posib pou m ka gen w nan vi m. Bagay yo mande reflechi, ou pa ka al vit konsa. Wi. Tout sa w ap fè gen fò w ka reflechi. W ap ban m yon ti tan pou m reflechi? Wi, m pa gen pwoblèm non. Mwen menm, m ap pran pasyans pou m ka tann ou. Ebyen ok. Ok. M pap rete twòp non. Se vre? Wi, talè m pral ale. A kilè w ka depase konsa? Oh. Li gentan 9 è 15, depi 9 è 20 la m prale wi. Se vre? Wi. Ou ka fè yon ti chita avè m, sa fè lontan, menm ke m pa t janm konn wè w. Sa fè lontan nou pa fè yon ti chita. Ou ka fè yon ti chita ou pale avè m toujou? M kite kouzin mwen an lakay la pou kont mwen. Ou konnen l pa ka dispanse m depi lè m vini ansanm avè l m ye. Wi vre, m toujou wè w ansanm avè l. Men m ka pran pasyans pou omwen 10 minit toujou. Byen ok. Mesye! Gad kote Angie vin chita pou l pale ak Junior. M pral di l men manman m ap rele l. Angie! Men manman m ap rele w. Ebyen Junior m ale m pap ka rete non. Wi. Dakò. N a pale? Dakò. An ou fè konnen la m te ye? Lide m ki di m fè la, epi pou m fè la m wè. Ah ok. di w vini? Hein? Li te resi di w vini? Oh, bon kilè m te gentan sòti la? Bon, e talè a m sòti ni m gentan rantre. Bonswa, gade fè m di w ti bonswa. Kòman w ye la menm, Flore? Mwen la, wi. Ok. Sa w gen move konsa, te nan diskisyon? Non, e konsa m ye. Oh, pa fè m sa ma chère. Bon, lè m te vini e pa t konsa m te jwenn ou, m vire m sòti w kite, m kite w byen pwòp. Kounye a w di m e konsa w konn ye, pa vre? Sa w genyen? Pale avè m non. Chaje. Ou manje? Wi, m fè sa. M panse e grangou grangou wi. Non. Oh! M pa konprann ou menm jodi a non. Chaje kò m, konprann. Oh, konsa w ap pale ansanm avè m? Tèt chaje. Byen m antre wi. Si w ta vle. Oh, ok. Mesye, m pa konprann sa k ap pase Flore konsa non. Bon gade m sot Pòtoprens m pa gen lòt manman m voye m la e sou kont li ansanm avèk matant mwen. Pou l annik rete konsa pou l ap ban m dan di. M pa konnen m fè l anyen, m ap pale ansanm avè l, m sòti m kite l la byen pwòp. Kounya m ap pale ansanm avè l, li pa ka reponn mwen, l ap ban m dan di. E gon seri pawòl li repete la m pa t konn abitye tande l repete m yo deja. M gon dènye pale pou m fè ansanm avè l. Selon jan l reponn mwen, m ap rele Junior pou m poze Junior kesyon pou m konnen èske l nan yon bagay ansanm avèk Flore, paske m pa ka konprann bagay sa a. Nou te byen pwòp pou l annik rete pou l chanje yon sèl kou konsa. M pral sot deyò a, m pral eseye pale ansanm avè l pou m wè kòman l ap reponn mwen fwa sa a. Flore. Bon, sa ki w ap ensiste m konsa? Bon, sa m ansanm avè w, Flore? Si pou m pa pale ansanm avè w nan kay la ankò, jis mete m alèz di m pa pale ansanm avè w, lè sa m ap santi m pi konfòtab nan kay la. Li t ap pi bon pou ou? Ebyen oke, mèsi. E manman w te wè la? Ou gen rezon pou fè sa, e lakay ou m vini. Alo? Wi Junior gentan rive lakay ou? An ou nan baz la anba? Kote m te wè w avanyè a? Ebyen ok, m ap desann kote w wi, m gon bagay pou m esplike w. Ebyen ok, m ap tann ou. Ok, dakò. Ebyen ok, m ap vini talè. Ok. Yo, sa k gen menm? Bon bagay frè. Ah monchè, m pa ka di w, m poko ka di w sa k genyen an non menn. Pase l di l ap vin kote m la e lè l vini m ap. Bon bagay w ap kache baz? Bon konnen m pa ka kache w monchè. Sa w fè mèsi. Non monchè, li poko di m kisa e lè l vini l ap di m kisa e lè l vini. Kiyès sa? A kiyès ou t ap pale la menm? Ah, Angie. Ou konnen m ka pale a yon lòt moun menm. Gade ou gen lòt fanm non apa. Ah non monchè. Bon e lè l vini m ap konnen. Paske m poko konn kisa l pral di m nan. M ap chache yon mennaj m poko ka jwenn, m gen youn tou marye. E vre? Oh sa k di w m gentan gen pa m nan pou m marye frè. Monchè, men fiyanse m pral fiyanse la papa. Fiyanse? Mwen pa m nan m prèske fiyanse papa. A di se pa m gen fanm. E mwen makoken li ye, e la papa. Nan baz la nou gen yon pou fè sa, gen yon pou pote goute. Lè tout nèg ap pale de fanm. Misye menm, e pawòl tafya, e pawòl gwòg li ap pale. Gaspiye swag, pase swag tout jounen pou granmesi. Kwaza fanm bay blag. Junior! Vin pale silvouplè. Ban m di w, yon ti esplikasyon m ap mande w. Èske w ka pale m enpe de Flò? Flò? Flò se kouzin mwen li ye. Pase pou m ba w esplikasyon de li. M poze kesyon an pito paske se kouzin mwen li ye, mwen menm se wè m wè l m ka di w. Non, sa ka rive ou ka konn kèk bagay de li, paske mwen m p ap viv isi ansanm avè l, ou menm e nan katye a ye ansanm avè l, e vini m vini, m vin lakay li, m vin fè kèlke jou ansanm avè yo. M vin pa konprann atitid Flore ap ban mwen nan kay la. Bon, m panse se kouzin ou li ye, gen de bagay k ap fèt lakay ou, mwen menm ki ret nan katye a, m p ap konnen. Se kou ta pale m te di w. Oparavan, Flore te pi pwòp ansanm avè m, nou t alèz, men Flore gen pou tou sèl kou, li chanje ansanm avè m. Wè m sòti, m rantre lakay la la, li vin, m vini m ap pale ansanm avè l, m reponn li pa ka reponn mwen, l ap ban m dan di, li menm arive vire l kite m chita. Ale di w pa gen anyen avè l, li jis rete l ap aji. M pa gen anyen ansanm avè l. Wè m ap ba w yon leson aswè a. Men, m vin remake yon bagay. Genlè se akoz de ou menm ki fè Flore ap aji konsa. Paske l pa t konsa ansanm avè m depi lè m vin kòmanse nan pale ansanm avè w, Flore vin chanje ansanm avè m. Ou kwè sa? Wi. E sa k vin nan tèt ou oubyen? Non, se sa l ye, paske m pa t gen ansanm avè l, e depi lè m kòmanse pale, lè m te konsa, l vin rete l chanje ansanm avè m nan kay la, li pa t konn aji konsa ansanm avè m deja. Èske w panse Flore ka fè w pa pale avè m ankò? M pa di sa, Flore se kouzin mwen, m pa ka di l ka fè m pa pale ansanm avè w, men omwen, m pa konnen, m pa wè sa pou m fè, si pou di bagay yo ret konsa, m ap oblije tounen al jwenn manman m Pòtoprens, m p ap ka rete. Franchman, bagay sa bay pwoblèm wi. Wi, m pa wè sa pou m fè. Sonje ke m konnen m renmen w anpil, pa bliye sa. M konn sa. Epi m p ap ret anpil non, paske pa gen moun lakay mwen ki te konnen m sòti, se annik vire m vire m te vin kote w m te vin eksplike w sa. Ebyen oke. M ale wi. N ap pale? Dakò, n ap pale. Dakò. Se n poze la mesye. Pase la. A yo bèl lanmou frè. Byen pase papa. Byen. Se la yo pa tèlman bèl non mesye. Sak pase? Nouvèl sa tris anpil wi mesye. Pase. Mesye. Pa di mina yo gentan ansent? Gade sa w gentan di. E sa w ta swete menm. Mesye wè nan vi a ba se mesye e pa sa mesye. Sa n panse a e pa sa. Mesye m pa kache di nou konnen e kolonn mwen m ye, m pa ka pa di nou sa. Angie, nou tout rekonèt Angie. Li gon kouzin li k rele l Flore, l ap bay pwoblèm menm. Sa pral se kouzin ap bay pwoblèm poukisa? Monchè, Angie di nou sa depi li pa t konsa non. Lè l vini an li te byen alèz ansanm avè l. De jou an jou, li wè relasyon an vin diminye, jan yo te alèz la yo pa alèz ankò. Ya e ou kouzin nan renmen non. Men gon pwoblèm. Èske kouzin nan okouran w ap koze avè l la? Monchè, li konn wè, lè li pa, kouzin nan si m di w l dakò e pi gran peche. Lè m konn ap pale avè l, kouzin nan toujou, depi nenpòt kote l kontre avè m, m ap pale avè Angie, li toujou la pou l mete, sa vle di si l wè m ansanm ap pale avè l la, li gentan ap kouri sa l pral di matant li sa, monchè, Flore ap bay pwoblèm anpil. Mwen konnen depi imedyatman kouzin nan pa renmen w, ou li papa l ap toujou koz tout pwoblèm sa yo, tout sa w fè nan vi l p ap janm bon. Sa w ap di a la e youn, men konsa tou kouzin nan gen dwa e li menm li renmen tou. Bon sa ka rive. Bon e pa sa m met nan tèt mwen non mesye. Sa w met nan tèt ou? Ale di mesye, si m di nou m pa renmen Angie epi gade. Kisa w deside fè? Bon, m ap toujou pale avèk Angie paske li m pi renmen l ke lòt la. Men lòt la mèt renmen m men Angie m p ap ba w manti mesye, m renmen l anpil. Antouka menn, mwen se Lè nou gon ti lè menm, menm lè se pa nan baz nan kèk bagay ki pa trete nan baz, m'en se nenpòt lè tcheke m epi lè nap pale menn, nou konn te ka jere sitiyasyon sa menn. Men lap bon mesye, nou konnen, nou konnen. Avèk ide nou chak menn, nou kapab. Mesye nou konnen mesye konsèy pa nou tout ap enpòtan anpil mesye. M espere nou chak ka banm yon konsèy, lè sa ma wè kisa m fè mesye. Bagay se, pase bagay yo dwòl nan menm la mesye. Yow ou deja konnen frè, baz pa ka trayi menn, nap la pou ou. Nenpòt sitiyasyon freo. Pa gen pwoblèm non. Mesye mesye kite nou la paske m gen yon apèl enpòtan m pral fè la mesye. Pa janm pa gen apèl enpòtan ou menm. Men ok frè. Tout apèl ou enpòtan ou menm. Yeah. Alo Flore èske ou lakay wa la? Ebyen m pral pase lakay wa la kounya. Ah, m pa wè fi sa la non. Kòman w reponn mwen la, sa byen avè m? Mwen pa gen anyen non. E wi. Ebyen kote w wè m vin la, yon bagay m vin di w la tou wi. E wi. Ah ok. E m ta, pou sa m tande timoun sa ap di timoun. Ah, Angie ap mache pale m mal. M pa gen pwoblèm avè l, konnen l poko konn kiyès ki rele Flore. M konn sa m pral fè pou li, m ap pete fyèl li. Li p ap jwenn Junior la ankò pou l pale m mal. M gen misyon pou li semèn sa. Li mèt poze l. Yo, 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 men, sa gen la, sa gen la. Gen menm, frè. Poze yo, frè. Pase nan kay la, fò pase la, se bon. Ah, monchè, m te di w m t ap vin kote w. E ou menm? Ah, kanpe. Ah, kanpe, frè. Mwen pou toujou gon kas nan zòrèy ou menm, w ap byen pase ou menm. Ou toujou lage m nan tristès mwen pou kont mwen, frè. E pa ka viv san mizik la non, frè. Monchè, pafwa mizik la bon vre wi, men e pa tout lè non, frè. Kounya la. Gen son pou mwen la, mèt pase kou ba yo. Monchè, ba yo ap mal jwe la wi. Sou sa m te pale nan baz la menm. Sa pase menm. Anyen pa janm mache. Anyen pa janm mache non menn. Sa w deside fè? Genlè m anvi pèdi fanm nan e m pa anvi pèdi fanm nan. W ap di konsa menm. Pèdi fanm. Ou pa timoun ankò non menn. Tout bagay yo M konnen m pa timoun ankò menn. Men jan m renmen fanm sa menn. Yo, nan sitiyasyon sa konn sa pou w fè baz. Met tèt ou an plas freo men sa pou w fè menn. Chache alèz avèk kouzin lan. Youn. Si w wè se yon pyèj li ye, si w gon zanmi w, fè zanmi an file kouzin lan epi w ap alèz. Ebyen ok. Epi frè, kèlkeswa sa k genyen fè m konnen. M ap fè w konnen monchè. Pwoblèm nan menn, se kòmsi w te gen yon lòt zanmi w menn te toujou ansanm malgre nan baz ou konnen. Kouzin nan, ou te di m kouzin nan pa aksepte kòmsi chita pale nan baz la menm di nèg baz sa ba. Si w te lage l nan men yon nèg nan baz la depi tann dat la ou konn tout bagay t ap gentan kloz. M panse sa tou wi, m konn panse a sa vre wi. Ebyen freo sa pou fè menm. Genlè sa pou m fè wi. Ou pa ka bay vag pou kouzin nan ka bay pwoblèm menn. Se kè w menn ki deside moun nan e li menm li enterese de ou menn. Bay vag pou kouzin nan kòmsi w ap parèt lach menn. M pral parèt lach vre men. Sa ka rive moun sa. Yo menn sa ka rive moun sa yo menn pou te fè vi w avè l menn. Anfèt menn, jan w wè m di w la menn, chache alèz avèk kouzin nan menn. Epi chache jere bagay yo tou menn. E jan w wè m di w la menn. Sa w panse de sa m di w la menn? Monchè ou ban m yon bèl ide papa, m pral eseye travay sou ide sa mwen, depi l mache m ap fè w konnen. Ebyen jere bagay yo menn, pase bagay yo pa tèt cho ladan yo non menn. Ou pa ka bay vag pou kouzin nan k ap fè debri, k ap fè Non, ah, m renmen Angie amò wi menn, m renmen l anpil. M espere ke li menm tou l renmen w. Wi. Ebyen sa fè m di w sa menn. May tout bagay yo e may yo ye menn. E may yo ye. N ap jere sa menn. Ah, sa w pote menn ankò. Ah, mèsi pou ide a menn. Bèl ide papa menn. Pa rete non papa. Kèlkeswa sa k gen fo fè m konnen. M ap fè w konnen. Toujou tcheke m epi detanzantan n ap jere bagay yo. Pa gen pwoblèm. Ok freo. Respè. Yeah, yeah. Pa gen pwoblèm. Yeah, yeah. N ap ale. Dakò freo. Yeah. Yeah. Kyèt. A nèg nan baz yo pa janm vini menn. Santi m nwi la wi. Oh! E pa mennaj Junior a? Sa gen lap mache dezole konsa? Ou di si m ta rele l li pap kanpe l pale avè m. Antouka map pran chans. Angie! Alo cheri. Bonswa. Bonswa kòman w ye? M anfòm. Sa k wap mache dezole konsa? Ah m pa gen anyen non. Non mwen dezole. Byen ke Junior te pale avè m, li te di m kouzin w ap bay pwoblèm. Junior te gentan eksplike w bagay yo? Yeah, men m pa kwè se w ki te k ap domine w. Oh! Kòman w panse pou bagay sa pa ta domine m? M pa gen lòt moun nan zòn nan se ansanm avèk Flò m toujou ye, Flò annik rete konsa lè li ansanm avè m nan kay la. Men esansyèl la m panse w konnen l. Se chache aranje w avèk Junior dabò. Epitou aprè, si w gen kèk zanmi w ki ka ba w konsèy, zanmi fi, kòm etan done ke m konnen Flore gen, men m panse. Ou pa alèz a manman w? Manman m pa isi non, men Pòtoprens manman m ye, li te voye m vin fè kèlke jou ansanm avè l. Ah ok. Men, ou pa janm pale avèk Flore de sa ditou? Non, l pa ban m tan pou sa. Li èlmi ansanm avè m, li pa pale ansanm avè m nan kay la. Bon, m ta swete ou pa di se sanwont li ye, m ta swete ou fè yon chita pale avè l, demoutre l e kouzin ou li ye. Pale avè l pou konprann ou paske ou pa ka kite sa pote w ale konsa. L ap koz yon pwoblèm ni pou Junior ni pou ou menm. Ou pa panse sa? M panse sa men, jan bagay yo ap dewoule la, m M te prefere bay vag nèt ansanm avèk vi pa m. Non, pa fè sa. Bay vag nèt la pa bon. E se sèl lajan m di w la. Kòm menm bon moun ki twò alèz avèk Flo, m panse m te ka kanpe pale avèk Flo. Oh, l p ap tande w, tifi sa tèlman pès, li ka menm joure w menm si w kanpe pale ansanm avè l. Men kisa w konte fè w menm? M ap tounen lakay mwen, m ap tounen Pòtoprens. M pral jwenn manman m. E Junior, kisa w ap fè avèk Junior li menm? M pa konnen, m pa konnen si m p ap bay vag nèt. Kit Junior nan baz li lakay li, li pa ka dispòz ou. Depi l ap pale, fòk l ap pale de ou. Men, ou konnen sa pral vrèman fè l mal. Men ou menm antanke zanmi Junior, èske w pa panse Junior se mennaj Flore li ye? Non, li pa mennaj Flore. Okontrè, Junior pale avè m. M panse Junior gen pou l pale avè w. Men sa m te di Junior, m di Junior, byenke mwen menm, m pa alèz avèk Flore. Mesye o! Si m ta tcheke yon ti pwazon nan men Jane, pou di m pa ta jwenn li? M te ka jwenn li se vre men m pa vle Jane trèt mwen. Si l gen dwa rele m, li di m men sa Angie di. Konsa tou l ka pran nan bouch mwen pou l ba Angie tou wi. M ap eseye mande l mwen. M p ap ka. Li menm, li gen yon amitye ansanm avèk Flo. Men avèk ou menm, malgre kounye a Flo vin separe avè w nou pa byen. Men m di misye, èske l pa gen yon zanmi l li fye, yon zanmi l ki p ap trèt li, lè l jwenn avèk Flo l te ka kanpe kòmsi fè pale avèk Flo pou li li menm. Pandan l avè w, fè zanmi al pale avèk Flo li menm. Kòmsi l ap koze avè l. Ok. Yon zanmi ki p ap trèt li wi, ki ap kapab voye l monte detanzantan, k ap pale de li, e detanzantan Flo kapab vin, Flo kapab vin aprann plis de Junior. M panse se t ap mye. Ebyen m pa prete twòp non, m santi tèt mwen ap fè m mal, m ap rive lakay la pou m al fon ti kouche. Ebyen ok, m kontan dyalòg la. Mèsi pou konsèy ou, m ap eseye fè sa w di m yo wi. Ebyen ok, dakò cheri. Ebyen ok, dakò. Dakò, m kontan. Ok. Kèt, nèg yo genlè trayi baz. Dat m kanpe la map tann nèg yo la menn. Piga nèg yo pa vini non. Ey a mesye. Dat sa mesye men, pasyans mwen bout wi mwen. Ah e pa nou rive men, e pa nou rive kote w. Oh, a gen men. Yo yo men, a gen la frè. Bondye frè. Mesye. Gen la ba. Bon sa ba la. Sa nou ap fè la kap nou men. A gen men, sa nou poze. Ah, mwen menm m konnen. Ah, sa n ap fè la pou ini nan baz. Ah. Ah. Nan baz. Ah, e kanpe la mwen, sa n ap fè la. Pa gen pwoblèm non. Frè. Poze, poze, ah, ou konnen. Poze. Byen, byen, men. Ou non mwen, mwen, misye, misye mizik l ap fè la, wi, menm. Li pa konn doulè, misye menm, se bèl, chèlbè sèlman la. Ah, kite m tande. Chèlbè. Gade ti, gade ti, ti kale swag pou Kale swag pou non, frè m. L ap fè nan swag. E sa, e sa l ka fè. Se fè sa. Poze yo, anba lè sa m bezwen, papa. E vre, men. Yeah, man. Ah, men. Se n ap fè yon deplase. Yo. Zoom bezwen la menm, konsènan. Oh oh, la matant m ap dòmi. Matant. Betty. Yon ti pale m te bezwen fè ansanm avè w wi. Bon, sa gen, chita non. Yon ti dòmi m t ap fè la wi. Wi. Yon ti pale m te bezwen fè ansanm avè w konsènan Flò. Flò pa janm di w anyen? Non, sa w gen a fè. De Angie a pa. E vre menn. A mwen Angie tèlman dezole brother. Lè l ap pase menn, mache dezole tankou moun ki pa gen espwa ditou. M oblije kanpe m pale avè l. Konnen menn, gen kèk bagay li di papa m pa ka kache w menn, m oblije deklare w tout bagay. Ok men, e sa l di la menm? Ah, misye di m menn, kouzin mwen, kouzin, konsènan de Flò, li bay anpil pwoblèm menn. Li di m li gen pou l tounen Pòtoprens wi menn, sa w ap fè nan ka sa menn? M pale avè l menn, li di si l tounen Pòtoprens, li pral lage w menn nan yon pwoblèm konsa menm, koz ou pa ka dispanse l menm pou yon moman, depi w pale se Angie, Angie menn. Yo, kisa w ap fè nan ka sa? Kyèt menn. Genlè fò m ta pale avè l menn. Al Pòtoprens la l pap bon pou mwen menm non menn. Jan m renmen fanm sa menn, fanm sa pral elwanye m la menn. Ebyen sa pou fè menn. M pale avè l, malgre m pale avè l, m fè l eseye konprann kèk bagay. Men sa l di w menm? Li eseye konprann ou? Non menn, konsènan sa m te pale avè w la. M di l menn, ou bon zanmi w menn. M pa mete tèt mwen non. Nèg nan baz yo? Yeah menn. M di l, fòk li ta kreye, pou kreye posiblite. Yon bon zanmi w nèg ou konnen ki pap trèt ou. Fè al fili Angie menn. Fè al, e pa Angie non, kouzin li, Flò, fè al fili Flò menn. Epi, kòmsi nèg sa tou li menm pou l ap moute moral li, epi l ap pwofite voye w moute menn. Kisa w panse? Li t ap enpòtan anpil wi menn. Èske w panse gen nèg, kiyès nèg nan baz la ka fè l? Monchè, m poko wè kiyès nan baz la non menn. Paske tout nèg yo ap pale menn, ou pa ka konn kiyès. Yo, se yon bagay ou ta fè tousuit menn, paske Se jou k ap konte menn. Non, li di l gen pou l deplase menn. Paske mwen menm m pa ta swete Angie deplase menn pou l ale konsa. Li p ap bon mwen menm non. Ou ka menn. Kisa w ap fè menm? Ok, m ap tande sa w di, m tande sa w di m nan, m ap eseye fè l menn. Ebyen ok, tout may yo nan men w kounya, mwen m fè devwa m antanke patnè a. Pa gen pwoblèm non, respè pou ou. Yeah. Ou konnen m la. M pa konnen m kay ansanm avèk Flò non sèlman m rete depi avè m wè Florelmi ansanm avèm nan kay la chak tan m pale ansanm avèl li banm move jan lap banm malonèt. Oh chak tan w pale avèk Flò nan kay la Flò ap baw malonèt Flò ap baw move jan. Wi. Sa w pa gen anyen avèk Flò? Non m pa gen ansanm avèk Flò non. Kote Flò? M pa konn kote l fè non. Oh Flò! Flò! Mèsi manman. Vini m pale w. Sa w gen avèk Angie? M pa gen anyen avè l non. Bon li di m depi avan yè w ap ba l dan di li pa gen anyen avè w. Ou konn yon moun konsa wi manman, m pa gen anyen a Angie non, m jis pa t santi m nan mwen menm ki fè m pa t pale avè l. Ou pa t santi w nan ou menm. Ou gon ti santrèt nan ou wi Flò. M pa renmen sa non. Timoun nan e kouzin ou li ye, li vin fè de twa jou la ansanm avè nou. M pa wè rezon pou w ap ba l dan di. M pa gen anyen avè l non manmi. Ou panse w pa gen anyen avè l? Wi. Ou pa gen anyen avèk Florandi? Non m pa t gen ansanm avè l non matant. Bon manman m te byen kontan l vini. Ou byen kontan l vini? Anben ok, si w te byen kontan l vini, ba l yon bèl akolad pou mwen. Ok, mèsi. M byen kontan. Bon m di w m pa t gen anyen. Ou pa t gen anyen? Non. Anben ok, ale non. Ann ale. M deplase wi matant. Anben ok cheri. M ta swete pou sa pa kontinye ankò. Li pap kontinye ankò. Anben ok. Mesye eskize mesye. Ah konnen m pa Konnen n pa ka kraze baz sou nou konsa n tounen nan baz. Mesye n toujou pou pawòl n ap pale a de. Kisa n ap pale konsa mesye? Ah misye toujou sispèk li menm. Wi. Wi men mesye. Sa w panse nou ou panse m ka di yon bagay ki mal menm? Oh anben e lòm nou ye mesye m pa konn sa n ap pale. Pa ka trayi baz monchè. Se bon bagay k ap diskite. Pa kouri di l konsa monchè. Yon nèg ki gen ide trayi baz, ay nan tèt li ye men nou menm. Nou pa n ap regle afè bagay pèsonèl nou. Wi mesye. Yeah. Mesye m ap vini m pral regle bagay pou mesye. Se toujou gon bagay l ap jere an sekrè menm. Ah e pa vre mesye, konnen m pap gen m pap gen sekrè. Gen ide trayi baz menm. Konnen mesye m ap vini. Se toujou gon bagay sekrè l pral regle menm. Misye pa janm vle di nou kisa l ap regle non. Li toujou ale menn, pafwa l al a yon telefòn, men kounye a la li la, li pa konn sa l pral regle. Non monchè, n ap met kontwòl sou misye kounye a tande mesye, sou kontwòl. Wi men, gen moun nan se k ap pran epi pral bay. Ou konnen ok, m ap tann ou. Ou konnen m toujou prè pou ou pou nenpòt bagay. Ebyen ok, fè vit, m ap tann ou sou tèt wòch la la. Ebyen ok. Se pou sa m t ap pale avè w yè a. Ah, ok. Di kisa? Ou di m ke Angie trèt mwen, pa vre? M bezwen fè w fè Angie. Men, m bezwen yon bagay, mwen panse nan men w m ka jwenn li. M bezwen yon ti bagay pou m bwase ba manzè menm. Wi. Wi, pou m fin avèk manzè yon fwa. Non, m pa renmen fè bagay sa yo pou moun, paske moun yo renmen mete w nan zen. Kiyès k ap met, bon m plis, e ou k ka plis trèt mwen, mwen menm nan m pa konn trèt. M renmen fè sa pou moun vre non men. M pa renmen fè sa pou moun, moun renmen trèt moun twòp nan sans sa. Ou pa fè m fè bagay la epi tou moun nan rele yon moun li di wa met tèl moun ki te fè l pou li. Ou pa fè m konfyans? Non, m pa fin fè w konfyans a 100 pou 100 non men. M plis pa fè w konfyans. Manti sa k fè sa? Oh, ou ka plis mete m nan zen. Wi. Oh wi. Men ou konnen m pa ka travay konsa, fò m jwenn yon ti bagay men. Ah monchè men, bon ou konnen e bòs ou m ye, m ap jere w men. Men bòs mwen ou pa janm jere m anyen wi. Ou sa gon prese konsa? M poko, men misyon an poko fin akonpli. Lè misyon an fin akonpli m ap peye w. Non, fò m mouye menm avan tou. Ah monchè men m jere w m di w, sa gen yon chou konsa. Ebyen ok, kilè w ap bezwen bagay la menm? Ou menm ki pou di m kilè w ap ban mwen l wi, paske m bezwen fè fin avèk manzè byen vit menm. Men avan tou fò chache alèz a manzè anvan ou ba pou ka ba li l tou wi. Konnen menm tout bagay la map jere tout rès bagay yo. Wi kòm mwen menm depi m pa konn anyen ou frè m pa konn anyen ou tonbe nan zon pigaw lonmen non m annik ba Si w fè kou rate map touye w wi. Non e mwen kap ba ou l e ou k pral fè kou rate w e mwen kap ba ou l pa bezwen konnen e sa map ba ou a li bon. Li bon? Li bon anpil. Wi sa touye anpil moun deja. Men map ba ou l m pa konnen. Sa yon jan jere sa, depi m ba ou l, m pa konn anyen. Ale wi. Anyen pa gen pwoblèm ann di. Mesye, pou di kou sa ap byen pase. Yo, pase ap vini. Tou leve defi a menm. Ale baz la. Ay cho non baz, bal de kote sa. Ok frè. Yeah. Yo, Ale bòdèl. Defi figi baz la. Salut. Kòman ye? Mwen byen wi gras a Dye. Bon, kòman fè pale rèd konsa, m ap ba w lamen ou pa pran lamen. Moun pa pran lamen moun nan men moun ankò, paske gen kowona. Paske gen kowona, paske ou tande gen kowona, ou oblije te di m gen kowona. M pa konnen, nou nan baz. Paske m nan baz la ou oblije di m gen kowona. Oh, m nèk rele w, ou pa menm konn sa m di w, menm w ap oblije pa kòmanse pale rèd ansanm avè m konsa. E pou sa w te kanpe m nan? M pa di e pou sa m te kanpe w la, men ou pa oblije pale rèd ansanm avè m paske m kanpe w ou poko konn kiyès m ye, men mwen menm tou e wè m wè w m poko konn kiyès ou ye vrèman. Ou pa oblije pale rèd konsa. E pa nou menm toutan m wè k chita nan baz la. Wi men. E Andji k pa gen anyen pou l fè. L al renmen avèk Junior, nèg baz. Mwen menm m gen ofis pou m fè m pa bezwen nèg baz. M di w, ou pa oblije jije moun sou aparans non, ou nèk wè nèg la ou di l e Andji k pa gen anyen pou l fè. Ah wi. Èske w nan kè l kòmsi w nan kè l pou wè kòman ki lanmou gen nan kè l pou l oblije ap di konsa? Lanmou. Ou pa kwè nan lanmou menm? Andy sa m wè Junior renmen an, m gen pou m fè lanmè nan bouch li. Kòman w ap fè lanmè a? Chache konnen. Lè fini tou, e pa pou pot boutèy yo pou w met nan baz la? Pou pot boutèy? Kote w jwenn lapawòl sa w ap di a? Hein? Kote w jwenn lapawòl sa w ap di a? Gade m byen pou vire m tounen. Se pou gade. Pou wè si w wè moun tankou m sanble avè w. Se pou gade m gade w avan, paske m gade w twòp avan m rive sou ou, m ta vin pale ansanm avè w, paske m pran tan pou m kontanple w avan m rive sou ou. Kounye a wi ou pa gen pou fè. Menm manje n pa ka manje menm nou dèyè fanm. Se pa vre? Nou pa ka manje. Gade m byen pou wè, pou wè nan kèl pou ka di m pa ka manje. E pou sa w te kanpe m ale tande. M pa gen tan m pèdi a vagabon. E konsa w te maledve la. M di bon nan men la tout jounen. Jan m wè a la, se pa veye kò w wi. Ti fi. Yon bagay m sot di wi. Lè w ap vini byen monte w ap joure. Pa gen non, solèy la k vin konsa wi. Se sa pitit. Solèy sa anraje vre wi. Kounya lakay la pral la? Ou poko ap monte? Monte m ap monte wi pitit pandan m ap pase anba la m jwenn yon ti zanmann wè m chita wè m ap manje nan lari a la wi. Ah ok. Nou prale? Ann ale. Ann ale. Sot kwaze avèk fanm nan la menn. L ap ba w manti menn. Fanm sa menn. Fanm ki rèd anpil wi menn. E manzè maledve anpil tou baz. Manti. Wi. Monchè, manzè met nan konsyans mwen anpil wi menn. Ou pa bon menm non ou menm. Ah monchè menn. Si m pa t gason menn, m te ka vire kite manzè kanpe menn tèlman m t ap wont wi ava. Manzè genlè maledve anpil wi. Manzè maledve menn. Defi pou baz man. Fò w leve defi a wi baz. Se la m ap wè menn. La m ap wè nan ki sitiyasyon l ye wi. Wè sa m t ap di w la. Manzè pa kwè nan lojik pou l konprann menm man, anyen menm. Se kòmsi m ta di w li vle trèt tout baz la nèt an jeneral menm. M pap ba w manti menn, pou jan manzè pale menn, si w pa veye kò w ansanm avèl menn menn, manzè ap trèt bon trèt wi menn. Li gentan trèt deja menn. Konsa m di w la menn. Tout done yo nan men Junior deja menn. Donk, pou jwe mesye n konnen. Nou pa ka lage nèg la pou kont nou mesye. Fò fè anpil pridan menn paske. Pakou a difisil anpil wi mesye. Paske jan fanm sa kanpe a menn m pap ba w manti menn fanm sa renmen lanmou ki fè l ap fè sa menn. Li gen dwa pa renmen l renmen l menn. Wi m te gentan di Junior sa deja wi. Jan fanm sa ye a la menn. Li gen dwa pa sa tou mesye. Fòk nou eseye konprann. Moun nan pou tèt pa l li menm li gen dwa egri menm vi ke l wè jan Junior kòmsi ye avèk Angie menn li gen dwa di bon li vle kraze relasyon sa men e pa kòmsi m pa di w se renmen l renmen l dirèkteman menn. Men sa se swa Junior a Angie tou li menm li pa gon relasyon ki ap mache konsa menm men poukisa l pa ka eseye konprann yon nèg k ap pale avè l Men sa m ap di misye la menn se Li kapab e nèg al wè, kapab e nèg al wè men e nèg al Tout fason w vire manzè ou pa jwenn. Konsa l oblije fè l menn. Ah yo pa fasil non. Sa vle di jan w wè m di w la papa, fè anpil pridan menn ansanm avèk mennaj ou menn. Bon, m pa gen anyen avè w kouzin ou di m m pa fè tèt avè w. Oh bon kouzin m pa t gen ansanm avè w, ou annik rete konsa, jan w te konn pale ansanm avè m e pa konsa w pale ansanm avè m ankò, w ap ban m dèz ou te menm arive ènmi ansanm avè m, mwen m pa konn gen pwoblèm ansanm avèk moun. E pa sanm sa, paske w pa abitye avè m nan. Ou wè tout sa k ap pase la, m pa janm rele manman m pou m di manman m anyen, de anyen k ap pase, wè m tèlman pa vle nan diskisyon e matant mwen m rele m esplike sa tèlman m se yon moun ki pa konn nan diskisyon a moun. Ok. Jodi a nou ap fè yon ti flannen? Oh wi kouzin fò n flannen pitit. Yè m pran lari a m tèlman sonje w m oblije pran lari a pou kont mwen. M pa t gen anyen avè w pitit. Bon sa w gen avè m pou m ta fache avè w? Ebyen ok kouzin, tout bagay fini pitit m pa t konsidere m te gen anyen ansanm avè w. Sèl konsèy sa m te ka ba w baz. Kisa w deside fè? Deside bay vag oubyen? M pa deside bay vag konsa non papa. M pa deside bay vag konsa non paske. Mwen m ret solidè mwen. Manzè kòm e blaze l t ap blaze m nan lari a menn fò m montre gen yon zen gen gason nan gason menn. Men sa l ye, sa m di w menn. Gason pa konn lach non. Pa sipoze fè bak menm non. Antouka mesye tout sa k pale nan baz ret nan baz. Pa swete gon nèg kal trayi sèlman mesye. Bon bagay konsa l ye. Yeah man. Mesye, bèl gason mesye. Travay pou baz fò mesye. Nan baz. Jodi a se dènye jou pou m fin avè w, Angie. M regrèt sa pou ou. M ta renmen wè w, apre jodi a l p ap wè w ankò. Poze w lakoz. Ah, m poze fatig. Men sa wi pitit, m tèlman fatige la, m sot bò solèy la, m sot. Kòmsi tande pòt la ap frape wi kouzin. M tande sa tou wi. Bon m al gade kiyès k ap frape a. M ap ret kouche m pral gade. Bon m prale wi kouzin, m pral gade pou ou. M mèt rete, m pral gad kiyès ki nan pòt la. Anben ale. E kiyès sa kouzin? Yon moun ki te vin mande pou manman m wi. L ale? Matant mwen pa la. Non. Ou pa di pita pou l tounen kote l? Li te di m konsa yon moun ki voye l, li pa konn si l ap tounen ankò. Ah ebyen ok. Dakò madanm. Ouf, kouz tèlman swaf yon dlo la. E vre? Ban m leve m al pran ti dlo. M al pran. Kouzin ou fatige tout lajounen ou menm k ap plede leve. Ebyen ok kouzin. Kouz, ann sòti ann al bwè dlo nan sal a manje a. M di sèk la fè cho. Ann ale non, n a tou fon ti pale. Dakò madanm. Oh, Koko, m gen telefòn nan anndan m pral chache. Ok, kouz. M tèlman swaf dlo a. Mwen pran sa k pi piti a, m pa pran anpil dlo. Ou te swaf anpil, ou te konn bwè tout dlo sa? Kouzin, m t ap mouri wi pitit, lè w mande dlo a santi m santi m ap trepase. Sa n ap fè, n ap antre? Talè n ap antre pitit. M pa ka chita. Oh, kouzin nan jò la fò m panse pou m ale wi. Oh. Ou gentan prale? M prale, m gentan sonje manman m twòp pitit. Kite m bo kò m. Ah kouzin. N ap toujou pale, n ap pale sou kòl videyo. M ap sonje w wi kouzin. Mwen menm tou. Tande w fè mal m santi. Sa k do fè sa la pou ou do manje kèk bagay ki pa la bon. Piga e bannann nan non, gen dwa e gaz. Bannann nan m te manje maten an gen dwa fè nou sa. Oh, kouzin. Oh, men kouzin genlè pito m al rele matant mwen. Kouzin sa w genyen?